m janm ta di je tou pafwa. M ap tout tèm mon ami. Dayè ou wè jan m renmen w cheri. Non, m konnen w renmen m anpil cheri. Depi w di m je, se tèm nan pou m reponn. Men ou konnen yon bagay bebe, ou konnen yon bèl fanm ou ye, m pa vle pèdi w. Ah cheri, twonpe. Cheri, si w pa bagay pase fidèl, m pa konn kisa l ye non, m pa konn ki non w t ap ban mwen non cheri. M fidèl avè w anpil. Non, m konnen w fidèl avèk mwen, men ou konnen m fè w konfyans bebe. Wi, m konn sa, laverite. Ah, ou konn sa. Men ann fè ti deven, n a pral pale bebe. Wi cheri, nou pral fè ti plezi la. Paske m santi m manke alèz la, paske m manke alèz avè w. M renmen w anpil wi cheri. Je t'aime mon amour. Bon, mèsi cheri. Dakò bebe. Wi. Jan lanmou bèl non. Gad kòman nou chita, nou alèz, n ap pran ti van. Lanmou bèl anpil wi. Non, cheri, lanmou bèl anpil vre wi, men se pou moun ki konprann lanmou. Wi, sa w di a se sa. Se sèl Bondye ki te ka Bondye wi. E sa k fè m renmen Bondye anpil. Wi, men w gade ti chemiz sa m mete jodi a, e pou tèt ou menm. Si se pa ou menm, m pa t ap mete l jodi a menm. E sa k fè m renmen w cheri, toujou ap fè m ri baz. Bon, ou konnen m la. Alo. Alo Leyou. Men mwen ka mete l sou speaker pou m tande cheri. Sa k ap fèt la? Wi, m anfòm wi cheri. M tande w sòti a Peterson li ba w 250 goud. Sa 250 goud ka fè? Bon, ou pa konn valè w pitit. Men mari m chita bò kote m la wi Leyou. Hey, enben w ta di m sa, oubyen w ta fè m sin? Kòman pou m te fè w sin nan? Ou t ap wè? Kèt. M kraze relasyon sa. Jan moun sa yo te damou, humm.